nan ka sa, ou pa gen chans nan lanmou. Paske tout relasyon e toujou konsa yo fini. Bon, etan done ke mwen wè ou pa yon moun ki gen chans nan vi a, sitou nan koze relasyon santimantal, sa ke m ap fè pou ou, dorenavan, ou gen sè w lan la, w ap renmen avèk sè w, epi w ap marye avèk l. Oh, papa! Kòman pou m renmen avèk sè m nan? Non, papa, m p ap kapab menm. M p ap kapab. Oh, papa, kisa? Mwen di w, w ap pran sè w la, w ap renmen avè l, w ap marye. Cheri. Kòman w ye cheri? Papa m fin pale, ou pa tande sa l di? Papa m di. M pa konprann, ou genlè pa tande sa papa m di an menm. Wi, li tande. Ki pwoblèm sa papa m di an gen? Depi w wè sa w te byen anvi sa w menm. Tout byen ap rete pou nou, lajan ap ret pou nou. Egzakteman, w ap marye avèk sè w, tout kòb ke nou genyen yo, lajan l ap rete an famiy. Nou pa bezwen al bay lòt fanm deyò Non, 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 papa, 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 non, m p ap ka pran sa, papa. Jis ban m yon dènye chans paske papa m konn ap gad nan fim, m konn wè jan moun yo, mennaj yo twonpe yo jodi epi demen yo jwenn yon lòt, yo fè vi yo. Kounya tande sa w ap di, w ap gad nan fim. Monchè, yon rimè ap kouri nan lari a la. Yo di m konsa ke fanm mwen renmen anpil la, fanm m prè pou m bay vi m pou li a, lè papa l te di konsa l ap rezève l pou yon nèg la, pou kiyès? Pou yon frè l. Damn! Ban m di w yon bagay. Kibò w panse m ka jwenn yon fanm ki fidèl? Oh, eskize patwon, m pa t dwe ri. Patwon, men sa n'existe pas patwon. Ou sipoze fè l egziste paske m gen pwoblèm, fòk mwen jwenn yon fanm ki fidèl paske tout fanm m pase, yo toujou twonpe m. Vin ba nou. Ban m di w yon bagay. W ap tande? Pa ta va chita, va chita. Travay ou vin travay oubyen nan pansyon ou vin la? Poukisa w di sa madanm? Tommy, Puma, Versace. Kote w vin la? Ban m di w, vòlè w bezwen vin vòlè afè moun la? M pa konprann madanm, men travay m ap fè yo di m si. Ou genlè ka peye kay sa kounya? Ban m di w, mwen menm ansanm avè w, kòmsi jan m ap gade l la la, mwen plis sanble bòn pase w wi. Men madanm pa wè kisa m fè ki mal, ou vin jwenn m ap fè travay mwen. Ban m di w, bagay sa yo pa pou ou cheri. Lè yon moun pa ret nan kay la, fò l ka wè moun k ap travay avèk moun ki ret nan kay la. Ou konn sa k pase cheri, al chanje bagay sa yo sou mwen kounya. Retire ba, mesye o, chòt mwen p ap mete, chòt mwen reve, se li m wè k sou ou, m pa konprann. Tanpri al retire l pou pote ban mwen tande silvouplè. Kòman sa madam pou m retire l pou ba ou? Pou al retire l pou pote ban mwen se mwen k bezwen l. Loutchi se yon demwazèl ki renmen Youska. Li poko janm wè pa ki mwayen, pa ki fason l pral rive sou Youska pou l devwale l santiman l. De ce fait, Loutchi chwazi rele Sasou ak Damas, li mete yo chita pou li ka ba yo yon misyon. Misyon an se pou yo fè l genyen fanm sa ke l renmen anpil la. Pa bò kote Kiara, li gen yon nèg ke l renmen anpil, men nèg la pa janm leve tèt gade l. Sur ces entrefaites, li pa wè ni de ni twa, se al kay yon ougan epi mare nèg sa. Timoun 2000, yon istwa ki tradi reyalite sosyete ke n ap viv kounya. Baby, e, ou pa janm di mwen apre sa moun nan di pou afè travay la. Li te di m l ap rele mwen, m panse l ap fè sa kanmenm. Wi, m panse pa ka tann ankò la. Yo. Jis pasyante. Richie m bezwen w wi. Ou konn moun sa yo ye? An pa fè je w chèch Richie. Ou pa konnen m? Mennaj ou ke m ye kounye w ap pran pòz ke w pa konnen m la? Mennaj ou? Kòman moun mennaj mwen? Esplike m. Ah, kounye a m pa bon pou ou Richie. Ou te janm bon mwen? Ah bon w fè je w byen chèch, ou poste avèk yon zèlvèt la. M pa bezwen konn sa w ap di m non, antouka m di w m bezwen w, ok? Degaje w pou vin pale avè m pou dezatache w avèk fanm sa. Bim, bim, relax, relax. An pasan, kòm ou la, mwen tande w, ou ka toujou pale, di m sa w ap di m. Si m te bezwen pale avè w devan m t ap fè sa. Mwen bezwen a de. Mwen avè l se yon sèl nou ye. Sa w ap di m nan pa enterese m, m di w m bezwen w, ok? Osi senp ke sa. Oh. M pa konprann non. Kòman nou menm fanm je nou chèch konsa? Nou anba ti vant konsa? Kòman ou gen kilo, ou gen, gad eta manzè menm, gad je manzè menm. Ou gen kilo kanpe devan m la w ap vin di m. Ou fè je w byen chèch w ap pale konsa pou jan m te bon pou ou Richie. Ou bliye bèl moman n te konn pase ansanm yo? Ou bliye tout bagay sa yo? Ki moman n te konn pase? E kounye w ap raple yo? An e kounye w ap raple yo? Antouka cheri m di w m bezwen w vin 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 pale vin vin di w pale. Ey ey pa fout mwen pou m pa fout pye fig anba sabò la tande. Oh gade depi kilè w te bosal konsa Richie? Mwen menm Tatiana w ap fè sa? Ou bliye? Yo deplase la menm. Wè m ba w 5 segonn pou deplase m ap fout pye fig anba sabò. Poutèt w ap ban m presyon m ap kanpe la pi rèd. Ou pa konnen m pa janm pran nan presyon. Oh oh. Yo deplase devan m nan menm. Fè m deplase si w kapab. Richie wi. Pa manyen. Ok. Tande Gaëtan. La gon bagay ou ta dwe fè. Si madanm ou pran rad, li sòti. Ou pa t gen nimewo telefòn granmoun nan? Ki granmoun? Papa l! Sa ka rive ke li tounen l al jwenn papa l. Nan ki relasyon m te ye a papa l pou m te gen nimewo telefòn papa l? Se yon zanmi li ye pou mwen? Gaëtan tande m. Si w ap fè fi a pase mizè, e sitou tip de moun ou ye an, ben pou pa alèz avè w. Sa ka rive l tounen kay paran l. Pawòl sa pa di l. M bay fanm nan lajan chak jou. M ba l bèl kay. Gade yon fanm mennen w lakay mwen. Sanble w poko wè nan ki, e pa nan tenten sa m rete. Se nan yon apatman ke m rete. M ba l tout sa l bezwen kounye a w ap di m ap fè l pase mizè. Genlè w pa konn sa mizè vle di. Mezanmi hee pwoblèm pap fini non m pa ka kite ti zèl vèt sa m wè la vin pran Richie nan menm pou mizè m konnen m pase a nèg sa pou soufri m soufri pou nèg sa non cheri sa pa ka pase konsa m pa konn si se pye m map mete nan dlo men m pap ka kite ti sa m wè la vin pran Richie nan menm humm fanm sa pa gen zen sa nan menl. Gaëtan, Fon ti tande, m pa anvi pale fò menm jan avè w ankò. Ok, m bezwen jis konpòte m yon lòt fason avè w. Di sa w ap di a. Pa eksite m avèk vye pawòl. Ou mèt pale. W ap malmennen a Bebou. Bebou santi l pa alèz, Bebou ka al jwenn papa l. Ok. Kisa w ap fè? Menm si w te met granmoun nan deyò lakay ou, ou t ap repwoche l pou manje. Ou konn kisa w ap fè? Al kay papa Bebou pou w wè èske Bebou pa lakay papa l. Al kay kiyès? Ok? Al kay papa Bebou. Oubyen, si w te konnen Bebou gen yon zanmi kèlkonk, al gade pou w wè. Jan w ap pale la ta sanble Bebou e lakay ou. Non. Jan m wè w ap defann li la. Ou konn yon bagay? Epi, ti bonòm tou. Ou te di m Bebou te avè l lan. Al gade pou wè si se pa li menm tou k pran Bebou. Paske lè jèn gason sa kenbe Bebou, l ap bay Bebou bakchat, l ap peze kou Bebou, l ap kraze Bebou. Ou menm, w ap fè bagay granmoun lontan, bagay ansyen lame. Sa ka rive l pran Bebou nan men w, ou pa gen fanm. E m byen regrèt sa pou ou. Stil de nèg ou ye a papa, medam yo pa vle stil de gason sa ankò non. Ou gou, ou fanm bon, fò w fre, fò w rilaks, fò w nòmal wi. E mwen ki te pèdi dwa m, m te vin devan lakay ou, fò w ka ap derespekte m. Mèsi anpil. Gaëtan! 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 Men vini men! Pa misye ale men! Misye pap chanje menn. Men papa ou paka bo a. Ah Konsa e menm. Yow cheri m pa konprann fanm kounya yo non menn. Kòman w fè je chèch konsa eskizem wi. So deja yow m pa konprann fanm menm menn. M pa konprann fanm menm menn. Ou konn sa fè m pa di anyen pandan ke w ap pale avèk demwazèl la? Tankou la, ou konnen, m pa vle fè skandal, bagay sa yo, paske m wè l deja yon maledve. Paske si l pa t maledve, imedyatman l wè nou toulède a kanpe n ap pale, li ta sipoze salye nou. Li pa fè sa. Antouka cheri ou byen reyaji man, m renmen sa. E sa fè m renmen w plis, ou se yon fanm ki gen anpil konpreyansyon lakay ou. Dayè, yo, m pa konprann, fanm sa m pa konn kòman m te fè anba l menm. M pa konn kòman m te fè antre anba l. Chéri, laisse tomber. Yo, mizè gate jounen m la, yo. Ah, an ale. Tonton sa te byen pwòp wi. Chak fwa m konn mete m bagay. M pa konn goud la non. M konn gen paran m lòt andeyò, li toujou gen kòb nan men l. Ban m rele l m wè si m te ka bon sou li la pou m on kach pou mwen. Kounya kot lepè sa ye telefòn li ap sone li pa ka reponn nan. Alo papa? Kijan w ye la? Mwen anfòm wi gras a Dye. E ou menm? Ah, ou pa bezwen mande m pou li papa, m pa lakay la ankò m kite avè l. Wi, m pa lakay la ankò e kay zanmi m nan Bènit mwen ye. Humm, sa pa gen anpil tan. Humm, tounen, mwen menm pral tounen avèk malfektè sa, bout di sa. Bon, m rele w la papa, wi rele m rele w m mande w si w gon mwayen pou ta voye yon ti bagay sou mon kach mwen, paske w konnen e kay zanmi m nan m ye la, m ap fè de twa jou avèk li annatandan pou m wè kòb mwen pou m lwe kay pou m rete. Kounye a m bezwen yon ti kòb pou m fè kèk ti pakou. Ah papa, pou sa w di sa? Ah. Paske m pa gen ki fè m rele w wi papa. Si m te gen m pa t ap rele w. M konnen depi w andeyò w toujou gen kòb nan men w. Ebyen ok papa, pa gen pwoblèm. Dakò. Wi, osito ke m fin anfème kay, m ap vin nan pwovens pou m vin wè w. Ebyen ok, babay. Se sa m konnen granmoun, menm si w ap fè ti retisan, w ap voye l mwen kanmenm. Ban m tann li m wè. Kòb la mande m tou al pran l. Bon, dat ou mete m kanpe la a. M parèt m poko menm salye w se dat m mete w kanpe ki erè sa? Salye m pou kisa? Sa w bezwen Gaëtan? Eksplike m sa w bezwen. Bon, se yon travay m pote ba w fè pou mwen. Ou konnen tout travay m gen se ou menm. Ki travay li ye la? Madanm mwen kite kay la. Ok? Sa sa gade w? M di w yon travay m pote pou ou w ap di m sa sa gade w. Gaëtan, ou bliye si w dwe m 1000 goud? Gade, nou pa, kesyon 1000 goud, sa c'est du passé. Kounye a nou nan tan prezan. M pa nan franse avè w, Gaëtan. M pa nan franse du passé ansanm avè w. 1000 goud mwen an. W ap fin ban m 1000 goud la, epi si m nan ka travay pou ou, m a travay pou ou. Men koute travay la avan. Ki travay sa? M di w madanm nan, li kite kay la, m ap chache l, m pa jwenn li, m vle pou w ban m kontwòl li pou w di m ki bò l ye, paske mwen menm m konnen se travay sa w fè. M panse l te kite kay la deja, e kounye a l resi kite l? Ale non, konbyen, kilè w ap kòmanse travay la? Gaëtan m p ap kapab. Men poukisa? Paske ou sipoze ban m 1000 goud mwen deja, ou pa gen pawòl donè. Gaëtan, se yon travay ou wè m ap fè a, se sou li m viv, sou li m manje wi. Se bouch mwen m ap vann wi. Se yon metye k danje m ap fè la wi Gaëtan. Pou moun ap mal peye m, m p ap lote epis ni m p ap lote pwawo ni m p ap vann vyann. Ou pa ka vin mande m travay kredi epi ou pa ka peye m met sou li. Ok, m poko gen kòb la. Pou kounye a m poko gen kòb la, ou mèt pran pasyans m ap peye w lajan. Epi w bezwen siveye fanm ou pa gen lajan. Men m ap peye w kanmenm, m pa konn abitye peye w deja. Gaëtan, m p ap ka fè travay la pou menm pri a pou si m ap fè l non. Ou sipoze double l wi. M p ap pale de doublaj avè w. Mwen di w konsa pou w ban m kontwòl madanm mwen. M ap peye w pou fè travay la pou mwen. Monchè, m pa ka rann ou sèvis konsa. Paske al travay pou w se yon sèvis m ap rann ou, ou p ap peye m. Ou p ap fè l wi ou non? Gaëtan m di w non deja w ap peye m 1000 goud ou te dwe m nan, m ap deside aprè, m ap pral reflechi pou ou. Kounye a, paske m fè w gras, m vin prezante devan w pou m ap di w fè yon travay pou mwen, ou genlè panse sipèsta w ye pou sa. Alon tenten. E de sa w viv yo fout pot djòb ba w ap vin di m ka fè l m p ap ka fè l. Ou byen di wi, de sa m viv, men e pa ou menm k ap fè m viv. E pa ou menm k ap fè w viv. Ou menm lòd ou pa peye. Gade figi tenten an. Ou tèlman konn lajan, ou pa wè jan w chèch, e lajan ou konn byen. Lanmèd madanm, m a chèche yon lòt moun fè travay la. Ale non. Gade eta mesye a. Shit. Sa vle di la, pou Gaëtan pa pè l pa krent, Pou l mare anba m, pou l frape m atè, pou l ban m tout kou sa yo. Poukisa? Pou yon fanm. Epi nèg lan menm di m konsa, si ke m pa poze m, l ap fè yo tiye m. Kèt. M ap jwenn anpil menas. Non. Sa pa ka ret konsa non. Men se swa m pran desizyon men. M just lès tout, tout, tout bagay ale men. M lèse fanm nan ale men. M kòmanse fatige. M ap mache la, m pa konn kote m pral jwenn Gaëtan. E m pa konn kiyès pou m pral mande, m pa konn zòn nan, m ap mache men fò m jwenn li kanmenm, m pa konnen kisa m pral fè. Men m renmen fanm nan anpil. Kyèt. E bagay sa m pa ka kite Damas konnen l non. Non. Genlè m ap pran, m ap just pran desizyon. M ap annik rele misye, m ap di l m ap bay fanm nan vag. Men si ke m al di m pran baton, donk sa, sa ap parèt lèd paske misye pale m twòp. Kyèt. Ok. Meyè desizyon an se bay fanm nan vag. M just bliye tout bagay. Jiska prezan pou kòm ap fè m mal. Te m chache wè Damas pou m pale sa avè l. I'm just di m bay fanm nan vag. Tout bagay fini. Kòman w ye ma? M anfòm, wi. M anfòm. E nan zòn nan w rete? Wi, m pa ret twò lwen la non. Ah ok. M espere ke m pa deranje w. Yon ti enfòmasyon m t ap mande w. Alò m panse ke si w nan zòn nan petèt ou ka konnen kèk moun. M gen yon frè m ki rele Gaëtan. Li rete nan zòn nan. Men m ap chache kay la, m poko ka jwenn li. Men m konnen se sur ke se nan zòn sa l rete. Men m poko ka jwenn kay la. M te jis bezwen mande w èske ou pa tande pale de moun sa, èske ou pa konnen ki kote l rete. Pale, pale, pale. Fè m konnen. Kòman w di m fò la rele ankò? Gaëtan l rele. Sa vle di Gaëtan w ap chache? M ap chèche l lontan. Si w ta konnen tou li gen yon pwoblèm, ou kapab di m sa. M konn yon Gaëtan, m poko kwè si e de li w ap pale. Anfèt, sa w ye pou li? Sa w ye pou li? M di w deja, e gran frè m li ye. Depi maten m ap mache. Ah bon? Gran frè w Gaëtan ye? Kòm m poko konn si e Gaëtan sa w ap pale a. Finalman, m pa ka di w ki si se li menm paske nan zòn nan gen dwa gen lòt Gaëtan. Men èske Gaëtan sa w konnen an konn kote l rete? Jis montre m kote l rete. Èske m konn kote l rete? Alò di e ti sè m. Bon, pou byen di w cheri, m konn yon Gaëtan men m pa konn si vrèman e de li w ap pale. Paske Gaëtan sa m ap di w la, l tèlman mal bourike m pa kwè e li menm ki gran frè w la. Petèt nan zòn nan ka gen lòt Gaëtan men sa w konnen an, èske w kapab montre m kay la? Oubyen jis ban m adrès la m prale. Bon, m pa gen pwoblèm pou m moutre w kay la non. M prale ansanm avè w. M ap moutre w kay la men m p ap rive nan kay la non paske mesye sa fè fou m deyò lakay li tankou chyen. M ap rive devan baryè a, m ap moutre w li men m p ap ka rantre ansanm avè w. Bon, ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Veronica, sa wap fè avèk tenten sa? Kote kote w rankontre l? Ou wè sa m tap di w la demwazèl? Veronica avè w map pale wi. M derekonèt ou, se pa moun sa m te konnen. Men lap pale de derekonèt. Mwen di w kote w jwenn avèk manman vèmin sa wap mache ansanm avè l la. E gato w vle vin gato la? Se mwen k mande dam nan sèvis, se nan wout la m jwenn li wi, m tap chèche w m potko ka jwenn ou. Pou valè moun ki gen nan wout la, e grimas sa w vin chwazi mande sèvis? Ase! Ou wè si e pat pou sa w la m tap sal anba w. Ey, ou konnen deja m pa gen bèl Ou wè, ou wè, ou wè sa k te Ou konnen m pa gen bèl lè avè w. nan vè la, li pa pase nan E mwen te mande dam nan sèvis, poukisa Sa k te pase nan vè la, li pa pase nan antèman. Valè moun ki gen, deplase w ale, m pa vle w. Ey, mal bourik kote w ye. Cheri ou wè sa m tap di w la, pa gen pwoblèm cheri. Ki mèsi, mèsi sa. Figi mal bourik la gwo kochon. Kòman fè li menm ou chwazi pou mande sèvis? M pa konprann Veronica. Si w te konn depi kilè m ap mache pou m chache w. M resi jwenn yon moun m mande pou ou kounya se konsa ou resevwa moun nan. Moun kwaze moun nan. On moun sa ye la, on moun li ye. E poutan, ann ale, ann ale. Woy, poukisa w Ann ale! Epi, tann mwen. Ki grimas ki sou w la, tout po vant tifi a deyò?